Zanmi fanatik, kòman nou ye? M espere tout moun anfòm. E nou vini jodi a pou nou pote yon trè bèl videyo pou ou, yon videyo k ap kapab itil ou. Nou konnen souvan, gen yon atitid moun yo toujou renmen itilize, se sa k plis pa bon nan sosyete a, sitou nan sosyete nou menm Ayisyen. Nan tout sosyete, sa pa dwe egziste. E nou menm tou, se atitid pou nou etire nan sosyete pa nou an, nan kominote pa nou an. Se kominote ayisyen. Ki se yon mo nou toujou renmen itilize, ap di kite mele m. Kite mele m, lè w di kite mele w, w ap jwenn mo sa a pa ta dwe janm egziste. Kite mele w pou yon pwoblèm ki rive m, imajine w si se ou menm li te rive. Kite mele w si w al lekòl mwen m pa al lekòl, men dapre w fin konn li, e mwen menm? Kite mele w pou pitit mwen ki pa al lekòl, ou menm pitit ou al lekòl. Sa vrèman pa bon. Olye pou ta di kite mele w pou pwoblèm yon moun, pou nesesite yon moun, pou pa ka travay yon moun, prefere w di Bondye fè m travay, fè l travay, fè yo travay. Jodi a m pote yon videyo pou ou, e sitou videyo a dirèkteman li pou Ayisyen k ap viv nan teritwa peyi Chili. Se yon videyo k ap, si ou enterese, w ap jwenn videyo a, w ap toujou kapab kite kòmantè anba videyo a, epi nou menm n ap ba ou repons dapre kòmantè ou kite a. Jodi a, mwen vin prezante w, ou menm ki lekòl nan peyi Chili oubyen ki ta renmen etidye nan inivèsite nan peyi Chili, men nou konnen salè a pa reponn ansanm avèk bezwen nou jiske pou nou ta jwenn posiblite pou nou al nan inivèsite nan peyi Chili. Men la grande question, èske yon Ayisyen pa ka jwenn posiblite pou l al nan inivèsite Chili gratis? Wi. N ap di w wi. Èske si w pa gen papye tou w ap ka ale? N ap di w wi. Si paspò w pa espire ou gen posiblite pou al etidye nan inivèsite. Si kanè w espire, ou an tramite, ou kapab al lekòl ansanm avèk kanè w. Yo ofri w opòtinite sa a. Nou konnen peyi Chili ofri moun anpil opòtinite. Yo ofri opòtinite ou kapab travay, opòtinite ou kapab al lekòl, opòtinite de la sante, sante a sa a nou mèt di, se sa nèt. Anpil moun di yo pa ka jwenn li, men pou mwen menm m ap toujou di se sa nèt. Yo ofri opòtinite, ou kapab jwenn, achte yon kay kredi, ou kapab prete kòb labank, ou kapab achte yon machin kredi, kèlkeswa. Yo ofri w anpil opòtinite. Men opòtinite tout Ayisyen ap chèche, yo ta gen bezwen, se al lekòl, al aprann yon pwofesyon. Prepare lavi yo, prepare lavi yo pou yo kapab gen yon bon demen. Prepare lavi yo pou yo kapab prepare kite pou pitit yo k ap vin dèyè. Prepare lavi yo demen si Dye vle pou yo sispann travay pou yon salè de baz. Chak fwa w ap plen yon di, w ap travay pou yon salè de baz. Ou fè ennan, dezan, twazan, katran, w ap travay pou menm salè de baz la. Men ou pa janm met nan tèt ou kisa pou m fè pou m sòti nan travay pou salè de baz. Sa pou fè jodi a, al lekòl. N ap kite yon link anba videyo a, nan deskripsyon an. Ou menm Ayisyen k ap viv nan peyi Chili ki ta bezwen al lekòl, ki ta bezwen jwenn yon inivèsite 2022 a pou ale, depi kounye a, pye kout pran devan. Pwofite antre nan link ou wè k anba videyo a. W ap enskri. W ap mete tout fòmilè yo mande w pou mete an. Tout sa yo mande w mete, w ap mete an. Epi, ou gen 70 pousan chans oubyen 80 pousan chans jwenn posiblite pou al lekòl gratis 2022 a nan inivèsite INACAP. Inivèsite INACAP li nan plis ke 16 komin nan peyi Chili. Anpil moun di inivèsite INACAP chè, inivèsite katolik nan peyi Chili chè. Nan anpil moun di pa gen posiblite pou al ladan l. Men si w al labank, bank p ap di w w ap jwenn li gratis. Paske bank la se yon komès l ap fè. Li dwe jere lajan l nan. L ap toujou di w l ap prete w kòb pou al etidye. W ap fè 4 an, 5 an, 6 an nan inivèsite. Lè w fin fè 6 an, kounye a w pral kòmanse travay pou peye. Ou pral kòmanse travay di pou peye kòb ou te prete a. Men, opòtinite yo ofri w la, w ap kapab jwenn posiblite pou al lekòl gratis, pou al aprann metye. Men, n ap di w sa, se pa tout metye w ap jwenn. Gen metye ou p ap jwenn li. Paske tout, lè y ap pale w de inivèsite, e nan ka pa gen tout metye. Inivèsite Santo Toma pa gen tout metye. Inivèsite AIEP pa gen tout metye. Tout inivèsite sa yo, yo ba w posiblite ou ka al nan inivèsite gratis. Si w ap bay yon ti kòb, yo ba w posiblite ou kapab ale kredi tou. Paske pou jwenn li gratis, gratis, fòk ou a 40 pousan. Ou konnen, lè pale w de 40 pousan, se moun ki anrejistre nan Registro Social de Hogares ki kapab, se lè sa a y ap kapab kalifye pou pwen ou genyen an. Si w poko fè sa tou, tou pwofite al fè Registro Social de Hogares. Depi w wè w gen Registro Social de Hogares, montan w nan, ou gen yon pwen ki se 40 pousan, ou gen tout posiblite 2022 pou jwenn plas pou al nan inivèsite UNACAP gratis. Gratis. Men pye kout pran devan. Se pwofite. Link m ap kite nan deskripsyon an, antre ladan l. Ranpli fòmilè yo mande w yo. Epi mete email ou. Menm jou a ou fin ranpli fòmilè a, w ap jwenn yon, y ap voye yon email pou ou, ke w konfime. Epi, y ap kontinye fè fòmasyon, kontinye fè fòmasyon, epi chak sou fòmasyon y ap fè yo, w ap kapab patisipe ladan yo. E apre sa, paske y ap toujou voye email pou ou. Apre ou fin anrejistre, w ap toujou la. E ou gen 70 pousan pou non w sòti, ou gen 30 pousan pou non w pa sòti. M pa vin di w non w ap sòti 100 pousan. Paske souvan depi se postile ou postile, ou pa ka di non w ap sòti 100 pousan. Men sa ou gen pou w fè. Depi ou deja postile, toujou espere. Se swa ou jwenn li, oubyen ou pa jwenn li. Men ou gen 70 pousan chans, 90 pousan chans pou jwenn, pou al lekòl la. Pye kout pran devan. Ayisyen, ann degaje nou. M felisite nou, konpliman pou nou. M wè nou tout ap degaje pou nou gen yon lòt chanjman nan peyi Chili. Nou tout ap degaje pou nou gen yon pwofesyon. Nou tout ap degaje lè nou kite peyi a pou nou pa al rive yon kote ki lè yo mande nou kisa nou te konn fè pou nou di, nou konn fè tout bagay. Oubyen aseo. M pa di aseo a se yon diskriminasyon li ye, paske tout kote w ap viv ou dwe netwaye l. Men lè w rive yon kote ou pa dwe di e sèlman sa ou konnen. Tout tan nou di Venezyelyen vin avèk pwofesyon. Nou pa gen chans Venezyelyen te jwenn paske nou pa gen ankadreman kòm Leta pa ankadre nou pou nou ta jwenn posiblite al lekòl gratis. Men peyi Chili vle ofri l. E yo pa nan diskriminasyon, nou se Ayisyen ou se etranje. Ou gen posiblite. Menm ke kanè w espire, pwofite. W ap kapab patisipe. Pwofite. Aktyèlman, mwen di w INACAP, men lè m jwenn link, tankou Santo Toma, AIEP, gen plizyè lòt inivèsite ankò. Gen inivèsite katolik ki voye, mwen gen link la, men m poko vle pibliye l. Men konsa tou, m pral pote yon lòt videyo ankò, m ap pibliye l lè nan videyo k ap vini an. Men premye videyo sa, nou pral nan deskripsyon an, m ap mete link la, ou menm w ap antre nan link la, w ap klike, w ap ranpli fòmilè yo. Si w enterese al lekòl 2022 k ap vini an, si Dye vle. Depi kounye a, enskripsyon kòmanse mwad me a la, pye kout pran devan. Ok, se videyo sa m pote pou nou. Non pa non, se frè Roger Estal, zanmi w, frè w, konpatriyòt parèy ou, ayisyen parèy ou, 100 pousan ayisyen. Ann travay ayisyen, ann travay, nou merite doktè nan peyi a, nou merite avoka, nou merite anpil moun nan peyi a, nou bezwen agwonòm, nou bezwen mekanisyen, eksetera, era, era. Nou bezwen anpil moun nan peyi a ki kapab jwe anpil wòl nan peyi a pou kapab itil nou. Si w ka al nan dwa, al nan dwa. Se sa nou vrèman bezwen tou. Pou nou gen Ayisyen k kapab plede pou nou. Ayisyen ki kapab al etidye dwa. Gen tout karyè sa yo. Lè w antre w ap wè tout karyè yo, epi ou menm w ap pran sa w bezwen an, sa k nan ide w la, sa w renmen an. E w gen 70 pousan chans pou w benefisye plas pa w la nan inivèsite UNACAP 2022 a. Nou konnen inivèsite UNACAP se yon inivèsite ki trè renome. Anpil moun konprann inivèsite sa a. E depi w di se nan inivèsite UNACAP ou soti, Santo Toma, yo santi ke w soti nan inivèsite. Pwofite, pye kout, pran devan. Prepare w. Antre nan link la. Ranpli fòmilè w la pou w kapab jwenn plas pa w la. Pou pa di konsa ou p ap kapab. Pa di konsa ou pa gen tan. Se ou menm ki pou anplwaye tan. M pa di w kite travay ou pou al lekòl. Men yo ba w posiblite ou pral travay e ou pral lekòl. Se lè w ap ranpli fòmilè a, w ap wè yo mete trabajo y estudiar. E plis trabajo, o estudiar. Pa pran estudiar senpleman, men pran trabajo y estudiar. A vrè di, w ap travay e w ap etidye, enben w ap jwenn posiblite lè w sot travay sware pou w al lekòl. Ok, se videyo sa m te pote pou ou. E n ap pral pote yon lòt videyo pou ou ankò nan jou k ap vini yo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.